Ey, si m te wè, m konn wè timoun yo ap li nan bagay sa wi. Liv sa yo, prèske m wè A, L, A, 0, 1, 3. M pa fin konprann bagay sa yo non. Ba. Oh, tonton ap fè etidye la. Oh, pitit mwen, kounye a m ap pale la wi, m di konsa m ta renmen ou vin la, monchè. M renmen sa yo, m ap fè w etidye, men m pa fin twò konprann yo, pitit mwen. Ou konnen m kite lekòl lontan. Etidye, tonton. Bon, men ou kenbe liv la tèt anba. Oh! Oh! M pa wè sa. Ou wè sa yo? Bagay sa yo m ap etidye depi talè a, pitit mwen. M wè, m p ap ba w manti, m tèlman ta renmen konnen yo. Bon, kenbe liv la tèt anba w ap etidye. Kot sa w ta renmen konnen yo? Sa yo. A yo e tab yo ye, tonton. Tab? Wi, tab. Kòman tab la, pitit mwen? Tab, tonton. Tab se bagay yo manje. Hein, tab, hein. A e tab nan liv la. An, yo rele tab? Ban m montre w li, ban m montre w li. Wi. Met tèt ou la, konprann? Kounye a la, m ap di w tout ansanm. Apre sa, m pral di kòmansman yo, w ap repete finisman yo. Ok? 2 fwa 1, 2. 2 fwa 1, 2. 2 fwa 2, 4. 2 fwa 2, 4. Wè. 2 fwa 3, 6. 2 fwa 3, 6. 2 fwa 4, 8. 2 fwa 4, 8. 2 fwa 5, 10. 2 fwa 5, 10. 2 fwa 6, 12. 2 fwa 6, 12. 2 fwa 7, 14. 2 fwa 7, 14. 2 fwa 8, 16. 2 fwa 8, 16. 2 fwa 9, 18. 2 fwa 9, 18. 2 fwa 10, 20. 2 fwa 10, 20. Ou konnen? Sa vle di 2 fwa 10, 20. 20, ok. Wi. Ou wè li, kòm m gentan fin moutre w sa yo, m ap di 2 fwa 1, w ap di finisman yo. Kòm si m di 2 fwa 1, 2. Ou wè sa m di w lan? W ap di finisman yo. Ann ale. 2 fwa 1. Finisman yo. Tonton, m ap di 2 fwa 1, w ap di 2. 2 fwa 1. 2. 2 fwa 2. Finisman yo. Tonton, w ap di 2 fwa 2, 4. 2 fwa 2, 4. 2 fwa 3. 2 fwa 3. Genlè m p ap ka moutre w leson sa. Genlè m p ap ka moutre w leson sa. Oh, oh! Oh, oh! Ah, tonton twò sòt. Ah, tonton twò sòt. M ale, m ale. Oh, oh. M ale. Gad on moun, mesye. Tonton. Oh, m pale w. M pale w. Hey! Genlè m mal di yo vre wi.